Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Bonjou, bonswa, sa depan nan lè ke w ap gade videyo sa. Non pa mwen se Mackenson Désir, non chanèl la se Katon de Bòs, kòm nou konnen l deja. Pou moun ki potko konnen non an, pou moun ki fèt ap gade videyo sa, nou mande w pou abòne avèk chanèl la, epi like paj la, ok, epi pataje l, se tout sa ki kapab ankouraje nou pote nouvèl videyo pou ou a chak sezon, a chak moman, dakò? E videyo sa nou pote pou ou la, ou kapab gade la, e nou pral montre w kòman ke ou kapab pran videyo e foto sou stati WhatsApp zanmi w san w pa bezwen mande l. Pafwa, ou konn ap gade stati yon zanmi e ou wè yon bèl videyo ke ou bezwen videyo sa, ebyen ou pa bezwen ap di baz pa m, e mon ami, silvouplè, e voye videyo sa pou mwen. Dèfwa ou konn wè moun nan li mesaj la, li pa okipe w. Pafwa moun nan konn okipe tou, e pa sa ki enterese l. E ou gen dwa wè yon bèl imaj tou, ou bezwen l. Dèfwa se screenshot w ap fè pou pran li, pou crop li, tou sa. E sa nou pral montre w la, e li vrèman fasil e li vrèman enteresan. E nou pral montre w kòman ke ou kapab pran videyo sa sou stati zanmi an e kijan ke ou kapab pran foto a san pwoblèm. Ebyen, pou n fè sa, e n ap lanse telefòn nan la, ok. E jan m toujou di l lan, e an nou di ke sa se telefòn ou an, ok. An nou di sa se telefòn ou, dakò? E se telefòn ou, ebyen pou fè sa, e ou pral bezwen ale sou Google Play Store, ok? Sa se Google Play Store, ebyen ou prale sou li avan ke ou ale e telechaje stati zanmi an. Ebyen, e pou fè sa, n ap ouvè Google Play Store, ok? E pa bliye, ou menm ki fèt ap gade chanèl la, abòne avèk nou epi pataje li pou kapab ankouraje nou e pou nou toujou travay pou ou, pou nou pote bon enfòmasyon pou ou, e lè n ap fè videyo tou pou nou toujou ankouraje pran san nou e pou nou ofri w pi meyè sèvis, dakò? E la w ap gade nan ba de rechèch lan la kote ki make Google Play Store, ki make Google, ok, Google Play. E la m ap klike la pou m ekri aplikasyon ke m bezwen an. E pa bliye, m ap mete lyen aplikasyon sa pou ou anba deskripsyon videyo a. Il sifi ke w fin gade videyo a, w pran san w konprann li, ebyen w ap kapab jwenn link lan, ok, e pou telechaje l, il sifi ke w klike dwèt ou sou lyen an, e l ap voye w sou Play Store dwat, epi pou w kapab gen aksè avèk aplikasyon sa ki se File Explorer, dakò? E la, li gentan ekri la, ebyen m ap jis klike sou li. E la, w ap gade la, men aplikasyon an, ok? E w ap wè li gen yon ikon la, ok, yon folder ki gen yon ES, dakò? E la, m ap jis klike sou li, ok, m ap klike sou li. Vwala. E lè m klike sou li kounye a la, kisa m ap fè? M ap jis enstale l. Ok, m ap enstale aplikasyon an, m klike sou li pou m fè enstalasyon. Vwala. E la, li an preparasyon la pou l enstale. Dakò? E pa bliye, jan m te di w la, e pataje videyo a, like li avèk yon zanmi, paske menm jan ke nou montre w li, ou konprann li e ou satisfè, ebyen gen yon zanmi tou ki kapab enterese e pou l ta pran e download yon stati osinon pran yon foto sou yon stati yon zanmi, dakò? E se vrèman enpòtan e pou ta fè sa e pou ede nou fè travay la pi byen, dakò? E la w ap gade e enstalasyon an fèt, ok? E la li di m dezenstale, la li di m ouvri. Ebyen kisa m ap fè? M ap klike sou ouvri. Ok, m klike sou ouvri. La, e sa se aplikasyon la, ok. Li di m autorisation de stockage, li di m pèmèt. Ebyen, m ap klike sou pèmèt. Vwala, li di m autoriser ou refuser. Ebyen, m ap di l autoriser. Vwala, li di m aksepte e kontinye, ebyen m ap di l aksepte, m klike sou aksepte. Vwala, li di m comenzar. Ok, la li an espanyòl. Ok, comenzar. Ok, pòtigè a. Dakò, la, ok, m ap klike sou li. Comenzar. Dakò. E la, e se konsa e li parèt. Dakò, la ou wè yon dwèt la, bon, m ap jis klike sou dwèt la, jis pou m libere l nèt. La, ok, aplikasyon m byen prezante, byen nòmal. Ebyen, kisa m ap fè? E m ap prale la, kote ou wè k make stokaj entèn nan, m ap klike sou li. Imedyatman m klike sou li, m pa gen anyen m ap fè, m ap jis desann pou m al chache WhatsApp. Ok, m ap moute, m ap moute, m ap moute, m ap moute. Ok, men WhatsApp, w ap wè la, e folder WhatsApp la a tout logo a byen fasil ki pèmèt ou kapab idantifye l. E si m pa ta vle chache l la tou, m te gen dwa klike la. Ok, epi m make WhatsApp. Ok, imedyatman m make WhatsApp, li moute san pwoblèm. Dakò, e li ban m aksè pou m fè rechèch e san pwoblèm. Ok, e ban m voye l ale, ban m soti pou m ka tcheke WhatsApp la. Ok, ok, men aplikasyon an la. Pase. Ok, ban m desann. Ok. Men aplikasyon WhatsApp la la, w ap gade la, ebyen m ap klike sou li. E lè m klike sou li, ou wè li ban mwen 4 e folder, ok. Ebyen m ap pran e twazyèm nan ki se medya. Dakò, lè m klike sou medya, kisa w wè la? Ou wè li make e li gen yon premye folder ki make wallpaper, e li gen yon folder ankò ki make WhatsApp animateur, animat, ok, e la ou wè tant d'autres e folder. Ann kontwole pou n wè, la gen 4 anlè, 4 anba, e la li gen 9. Ebyen, il suffit ke ou menm, ou ta, e se sa k fè m pase nan chemen sa avèk ou anvan pou kapab byen pran swen w pou konprann li, konprann videyo a, e lè ou ke w ale sou telefòn ou an pou kapab fè l jan ke ou wè ke m montre w li la, san pwoblèm. Ebyen la, ou wè l gen 9 folder. Ebyen li ta sipoze gen plis. E li gen 2 folder la li manke. Ebyen pou m jwenn 2 folder sa yo, paske ou wè la, si m al dèyè e chache e stati, e si m al sou stati yon moun pou m ta di bon e m ap telechaje li, bon m p ap kapab paske li manke la. Sa vle di li pa konplè. Ebyen m pral fè l konplè, pou m fè l konplè, m ap klike nan 3 ti ba sa la, ok, m klike ladan. Lè m fin klike ladan, ebyen m ap moute, ok, w ap gade byen la, ou wè m pa ale fò, m al dousman, ok, m ap moute, m ap moute, m ap moute. Ebyen sa yo tou koche, m pa gen anyen m pral fè pou m pral pe dekoche, dekoche, ou wè m ap desann ankò pou m montre w, ok, e la, e m ap moute dousman, m ap moute. M ap moute dousman, dousman, dousman. Vwala, lè m rive la, m kanpe la. Ok, lè m kanpe la, ki kote m prale? M prale afiche les fichiers cachés. Ok, se la m pral gen aksè pou m jwenn rès folder ki kache yo. Depi m pa fè sa, m p ap ka fè anyen. Dakò? Ebyen, w ap fè menm jan avè m tou. M ap klike la, m koche l. Epi il sifi ke m fin koche l, m ap soti deyò pou wè. Wè vwala, li ban m 2 folder ki te kache e an plis. Ok, li ban m 2 folder. E la, e m gen aksè la, e pou m tcheke stati e mwen bezwen an. Ok, m ap klike sou e statize, statize, ok. M ap klike sou statize. Ok, lè m klike sou li la, ou wè li vid. Ok, li vid. Ebyen, kisa m ap fè? M ap soti deyò, m fèmen l. Ok, m pa bezwen l ankò. M ap soti deyò. Soti deyò. Ok, kounye a la, mwen prale dirèkteman nan WhatsApp. Ok, lè m ale nan WhatsApp, w ap gade la m te tou sou stati. Ok, m te tou sou stati an, ebyen la, tout sa yo se zanmi ki mete e post, ki poste foto sou stati yo. Bon, m pa wè videyo, pou m ta tou fè eksperyans la avèk ou, m pa jwenn videyo, ok, m pa jwenn videyo. E sa ta sanble yon videyo. Ebyen, m ap gade sa ki se Rickerson Pozo. Ebyen, m ap gade li, dakò? M gade li. Ok, ou wè sa se yon videyo. Ok, ok. Oh, imaj la efreyan, li fè m pè. Ok, sa se yon imaj. Ok, sa se yon lòt videyo ankò. E sa e se yon lòt videyo. Ok. E m ap klike dwèt mwen pou m pran plizyè, ok. Tout sa w wè m gentan ouvè la yo, tout gentan jwenn mwen, san pwoblèm. Il sifi ke ou ouvè l sèlman epi li gentan sovgade e nan statize, ok. La se yon lòt videyo. E la e se yon lòt videyo ankò. Kite l fin load, ok. E la se yon imaj. Ok, bon, m soti la e m pa bezwen plis ke sa. M soti deyò. Ebyen, kounye a la, m ap retounen sou folder a ankò. Ebyen, m ap mete l la pou kapab wè pi byen. Ok, m ap tounen sou folder gestionnaire a, ok, explorateur a. Dakò, m ap klike sou li, m ap ouvè l. Vwala. Lè m ouvè l, e kòmsi mwen a rekòmanse. Ebyen, m ap revini la ankò sou stockage interne. M ap klike. Vwala. Ebyen, m pral fè menm ti bagay talè a. Ou wè tout folder sa yo ki an gri pal la? Ok, ki ou wè la, sa yo ble fonse, sa yo e ble pal. Ok, ebyen sa yo tout se te folder ki te kache. Se lè mwen t aktive e lè fichye kache a e yo vin moute, dakò? Ebyen la, m ap rechache WhatsApp. Chache WhatsApp. Wi, se yon aplikasyon ki tèlman bon, e chak folder ke ou genyen ki gen yon aplikasyon, ebyen li tou mete ikon aplikasyon an, sa vle di pou lè w ap fè rechèch pou ka jwenn li byen fasil. Ok, pou menm jan w te wè WhatsApp la, w ap gade la, ou wè WhatsApp la, li tou moute a tout folder li, imaj la, ok, m klike sou li, ebyen, m ap klike sou media, ok, m ap klike sou media. Lè m klike sou media, m prale sou statize, ebyen m pral jwenn tout videyo m t ap gade e sou stati zanmi an, e ni foto san pwoblèm. Vwala. E kisa w wè la? E ou wè tout videyo yo san pwoblèm. Videyo sa efreyan, m pa renmen l, m ap delete li. M klike sou li. Ok, depi videyo a efreyan, m pa ka gade l. Ok, m ap klike sou siprime. E mwen delete videyo sa. Ok, m kite sa yo sèlman e ou kapab gade la. Si m ta di m ap ouvè videyo e ki an premye a, ban mwen ouvè li pou wè. Ok, li di m sou kisa ke m ta vle ouvè l. Ok, m ap ouvè l sou e videyo, m ap mete l sou anba, ok. M ap fè tout yn fwa. Dakò, m fè yn fwa. Ou wè la pa gen manti nan sa. Ou wè li? Ok. Sa vle di la m gentan gen aksè a videyo a. Ebyen, e si m ta di kounye a la, ok, m ap soti. E si m ta di kounye a la, bon, videyo sa, mwen vle sovgade li yon lòt kote. Ebyen, m ap jis peze dwèt mwen sou videyo a. Ok, la ou wè yon ti ba vè koche. Ok, si m ta di ke m ap seleksyone tout, m ap klike la, ok, m klike la, ou wè tout seleksyone, ebyen m ap deseleksyone yo, m deseleksyone yo, e la, e m seleksyone yon sèl. Ok, m seleksyone yon sèl, ebyen kounye a la m ap fè kopye. Ok, m ap fè kopye. Imedyatman m fè kopye, ebyen m ka soti deyò, ok, m ka soti deyò, bon m di bon e m ap lage l e, bon m di bon m ap lage l la, ok, e mwen klike e ou wè la, ou wè m gentan lage l la, ok, m ap refè l ankò pou kapab wè. E m ap pran e menm videyo a, ok. M ap pran lòt, ok, m pran ti tonton sa. M seleksyone l, ebyen m ap klike la sou kopye, m fè kopye. E si m ta vle, m ka kreye yon folder pou m mete yo. Si m di m ap klike la, m ap kreye yon nouvo folder. Ou wè la, m klike la. Ebyen m ap rele folder a 55. Epi m fè ok. Folder a anndan la, rele 55, m ap klike sou, m ap ouvè folder a. Epi m ap fè kole la. Wè li, w ap klike la, fè kole, epi w ap wè videyo a tonbe anndan l. Vwala. E la, e san pwoblèm, e w ap gade la tou, m te gentan pran yon imaj. Wè li, men imaj la. Ok. Men imaj la. Ok, li di m ki sou kisa m ta vle ouvè l. Kòm li tou sou yon fichye, m kite l sou li. Ok, m fè yon fwa. E ou gade la, men imaj la, li ouvè la san pwoblèm, dakò? E si w vle, ou ka di bon, w ap pataje l a yon lòt zanmi sou WhatsApp. Ok, m klike sou pataje. E la, men WhatsApp, m klike sou WhatsApp. Vwala, li ban m aksè e pou m pataje l a nenpòt zanmi ke m ta vle. Dakò? Kòm mwen p ap pataje l, ok, se jis pou m te montre w kijan ke ou kapab pran yon videyo, pran yon foto sou estati nenpòt zanmi ke ou genyen ki gen yon videyo ki enterese w, oubyen tou ki gen yon foto ki enterese w, ou pa bezwen ap ekri l pou l ap fè w malonèt, osinon tou pou l li mesaj ou pou l pa reponn, pou l pran pòz li pa konprann. Konprann? Ou menm tou kapab fè sa pèsonèlman san ke ou pa bezwen abòde w a pèsòn e w ap kapab gen videyo, si w vle ou kapab pran ni ou remete l sou stati w san pwoblèm, dakò? E m swete w te renmen videyo sa, ou p ap neglije e like paj la, ok, e ou p ap neglije tou abòne avèk nou, dakò, e klòch notifikasyon an, pa bliye kwoche l, se jis ki se sa ki pou enterese nou e pou nou ankouraje pou nou toujou pote meyè videyo pou ou pa. Dakò.